Mwen espere ke nou tout anfòm, hein? Nou kontan rantre nan kay lan la. Sa fè kèlke tan ke nou pa wè nou, men se yon plezi pou nou la ansanm avèk nou aswè a. Kòmsi se yon live. Avèk espè ke nou kapab fè yon gran choz kote ke nou kapab pwofite de. Ya, tankou jan nou wè l lan la a, nou fèk, se jodi an nou kòmanse klas sa a. Nou wè la a, nou gen National University nan ekran an la a. Nòmalman, sa se premyè klas lan, men inivèsite an la a. Donk, sa se Financial Literacy, ki se, nòmalman, se non kou an, e kote ke w ap aprann financial language, w ap aprann plizyè etap, just preliminè yo, bagay de baz yo. Donk, ki vrèman enteresan, financial literacy, ki se edikasyon finansyè. Donk, yo, la ou kòmanse aprann de kredi, de kijan yon seri de bagay fonksyone, ki vrèman enteresan. Nou fèk kòmanse l, se yon gran jounen, se yon gran pakou. Donk, guys, priye pou mwen, swete m bòn chans, hein, pou m kapab pase kou yo byen, paske n ap bezwen sa, n ap bezwen metrize kesyon biznis lan byen, hein, ou konprann? E nou deja nan biznis, byen antandi, paske n ap fè eksperyans biznis lontan. E youn nan bagay ke nou ankouraje nou, nou konnen tout moun pa pou biznis, men si w bezwen vrèman kreye libète finansyè, travay sèlman, travay ak moun sèlman pa ka fouti ba w libète finansyè. Menm si w te genyen pi bon djòb ki te genyen. Ou wè sa m di w, amwens ke, m pa konnen, nan top, jan nou toujou di lan, nan top 1 pousan nan yon pwofesyon ke w ka ye, ou kapab rive, ou ta ka plizoumwen fè anpil kòb. Men jiske la, li p ap yon vrèman yon libète finansyè, paske avèk libète finansyè lan tou, ou gen libète tan ou, ou gen libète lapawòl, tou sa, libète desizyon. Paske si ou di, menm si ou ta nan yon bèl djòb, donk w ap travay avèk moun, donk ou pa genyen tan ou pou ou, ou konprann? Ou pa genyen libète, tout libète desizyon tou. Nòmalman, sa ki pral ba w libète finansyè lan, se kapasite pou envesti, kapasite pou administre, pou jere kòb sa a. Se edikasyon finansyè ou, se moral ou, se disiplin ou. Epi avèk kapasite tou pou kreye tou, pou kreye biznis. Donk sa li vrèman trè, trè enpòtan. E sonje tou, nou gen yon bèl opòtinite nan moman an, ki se yon opòtinite de biznis ke nou pataje avèk anpil jèn, gen anpil jèn an Ayiti ki ap fonse avèk a gran pa nan biznis sa, nan opòtinite an. Donk nan ka sa, nou menm, se pou nou, nou menm ki ap tande chanèl lan, ki fanatik chanèl lan, tou se pou sa chanèl lan fèt, se pou pouse nou kreye, pouse nou antreprann, pouse nou sezi opòtinite, chache opòtinite, rekonèt opòtinite, epi sezi yo, pwofite de yo, epi sèvi a tout sa ke nou kapab pou nou kapab grandi. Men sitou, grandi tou, paske opòtinite yo, plizyè branch, pa rete nan yon sèl branch, yon bagay gen dwa tipikman pa pou ou, men pa pè l, paske li kapab fè w grandi, li kapab ede w nan yon lòt domèn ke w vrèman pi renmen ke li menm. Men eksperyans lan vo lapèn si w eseye l. Sa ka rive tou, gen yon bagay ou poko konnen, pa pè l, paske a m pa konn anyen de bagay sa, men non, antre, w ap vin amelyore, w ap vin wè, w ap vin pèse ladan l. Si se yon bagay ou renmen, byen antandi. Si w pa renmen l, nou pa di w pou w al fòse kenbe l, kenbe l, kenbe l, men yon ti eksperyans ladan l. Fò nou trè ouvè despri, ou konprann, yo pa ofri w opòtinite w annik di, a, men bagay sa m pa ladan l, epi w annik fè revè de men, ou pa menm tande anyen, ou pa menm konprann anyen, ou pa menm poze yon kesyon, ou pa menm gen kapasite pou poze yon bòn kesyon de sa w tande an, w annik di, a, aprè se bagay, se pa bagay pa m, mwen m pa nan tèk, mwen menm mwen pa nan bagay an liy, mwen menm mwen pa nan bagay enfòmatik, mwen menm m pa nan dis, m pa nan dat, m pa nan MLM, m pa nan biznis, non. Epi, an palan de biznis, pandan ke n ap pran kou an la, nou genyen kòmand sa ke nou fè ki fèk vini la, paske nou konnen nan devlopman pèsonèl la. You wanna go down? Huh? You wanna stand up? What do you want to do? You wanna get your stuff? Hold on. Come, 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 come. Misye gen anpil enèji la, look. Oh man. Ah, misye gen anpil enèji. On bagay serye. Si misye kenbe enèji sa epi l vin pozitif, m deja konnen la se yon gran antreprenè, gras a Dye. Alright, alright. Lè w gran w pral wè w nan videyo an jan sa w t ap fè papa, ok? Ou konnen sa. Yeah, donk la, fò nou, nou pa ka pa rapidman kouri prezante nou pwodui sa. Gen bon bagay ki tonbe nan kay lan la. It's okay, do what you wanna do, man. Now sit down, hold on. I'm gonna give you more stuff to play with. Hold on. Yeah, nou gen Live Good la, vini ak kamera, vini branche pou nou. Hein, donk, nou pral ouvè sa la, ansanm avèk nou, kòm premye bagay, e se opòtinite biznis lan sa, nou wè jan livrezon an fèt la, se yon bundle ke nou achte nan Live Good, biznis sa ke nou ap fè, paske se yon biznis ki ede w pran swen tèt ou menm, gade sa se resi an, hein. Donk sa se resi an, se fakti an la, oubyen sa yo rele yon packing list, nan ladan ni tout pwodui sa yo ke n achte, se yon bundle kote ke w gen yon ansanm de pwodui ansanm, ke w kòmande epi ki vini avèk meyè pri. Vrèman pwodui sa yo meyè pri pa rapò avèk tout lòt sa ke nou jwenn, tout lòt pwodui de sipleman oubyen konpleman nitrisyonèl ke nou jwenn sou mache an. Live Good pa gen parèy avèk pri l yo. Donk tout bundle sa a, li pa koute nou 200 dola, mwen kwè li koute nou anviwon 150 dola. Men se vrèman anpil, anpil, anpil pwodui. Donk ou wè sa la, nou ap bezwen li. Epi, yo gen anpil sètifikasyon. Donk ou wè sa ou gentan wè li òganik, sètifye pa USDA. Hein? USDA se yon biwo oubyen yon, kòman m te ka di sa, yon ajans ki la pou verifye e kalite pwodui yo, e sa ke w ap bay moun, e lè w di l òganik pou si ke li òganik. Se yon twazyèm pati, sa se yon pati endepandan ki la pou teste pwodui yo. Lè w fè pwodui w, se pa ou menm ki annik rete di ke li òganik, men ou genyen USDA ki la a, ki pou tcheke, pou verifye ke òganik. Donk la a, m gentan gen pwoteyin, paske m fè spò tou. Maten an m leve bonè, 4 è, byen benyen, byen pran ti swen, fè ti bab, ou wè sa m di w, fè zong, aprè sa, m al fè spò, m prepare manje, m mete ze bouyi, m fè spò. Donk ou bezwen ti pwoteyin tou. Guys, m te di nou sa ankò, gen anpil moun ki gen yon move konsepsyon, yon movèz konsepsyon de sipleman. Mwen menm tou m te genyen. M te konn toujou wè y ap vann vitamin, tankou lè m Ayiti, tankou ou wè lè w monte bis yo, ou wè anpil nèg te konn ap vann bagay sa yo. Men m toujou di mwen m p ap pran vitamin. E gen yon lidè ki ap pale de sa tou, yon zanmi fèk di l sa. Li di li ap pale de sipleman avèk yon zanmi l, zanmi an di, a mwen m pa nan pran grenn, m pa nan gate kò m a pil grenn. Kòmsi moun yo konfonn sipleman avèk medikaman. Donk sipleman yo pa medikaman, fò nou konnen sa byen. Hein? What happened, buddy? Oh, you wanna touch, you wanna play with my stuff, hold on. Hold on. I'm gonna give you some, hold on. Sa e dezyèm prezantatè a ki la ansanm avèk nou jodi. Ok, bon, m pral lage sa nan men misye, m bezwen bay kèk ti bagay pou l jwe, men gade, la m gen yon sa yo rele D3, D3K2, sa vrèman enteresan, òganik toujou. Si nou gade la, USDA ankò, òganik, vrèman bon mache. Li genyen vitamin ki natirèl. Waw, se vrèman enteresan. Epi gen plizyè lòt sètifikasyon toujou wi, ki la. Donk, te m bay misye distrè la sa pou misye ka poze. Live good, live good it is, buddy. La, m gen yon factor 4, yon fòmila avanse, yon bagay serye. Sa li sipòte jwen yo. Ou kòmanse antre nan laj tankou m. Nou pa granmoun non, pran swen. Men nou renmen nivo ke nou ye an paske avèk yon sèten tan ou fè eksperyans. E eksperyans yo vrèman valab. Vrèman valab. Ou konprann, menm si m ta jwenn pou m pi jèn ke jan m ye kounye a, se a yon sèl kondisyon m t ap kontan pou sa ta rive, se si m t ap tou pran tout eksperyans m gen la, m tounen avèk yo. Kounye a m t ap gen plis tan pou m fè de bagay ekstrawòdinè. Paske vèsyon ke m ye kounye a, se yon bagay ekstrawòdinè depi lè ke m kòmanse devlopman pèsonèl. Ok guys, donk la nou genyen sa li bon pou jwen yo, li bon pou li booste sistèm iminitè ou, li bon pou sikilasyon sangin nan tou. Everybody, what's going on? Oh, ok, ok, ok. You. Hold on. Here it is, here it is, buddy. You lost it, look at this. Yeah, la gon multivitamin, vrèman trè enpòtan, se yon bagay serye la. Wi. Gade anndan bwat la non, gade, pwodwi m byen ranje, anpil pwodwi, m gen plen pwodwi toujou pou kòb mwen, se yon bundle ke nou achte. E m garanti w pri bundle sa a, ki nan 100 epik dola, paske gen bundle ki koute w 100 dola. M kwè Livegood genyen yon health quiz oubyen yon test de sante, m te ka di se sa w ta di yon ti konsiltasyon ki fèt an liy, yo voye yon lyen ba ou, ou reponn kèlke kesyon epi yo di w yo evalye w avèk selon repons ke w bay yo, men nan ki eta nou panse ke sante w ka ye. Yo mande w konbyen dlo w bwè, konbyen dòmi w dòmi, èske w santi w strese, konbyen fwa w fè egzèsis, kisa w manje, si w bwè alkòl, si w fimen, epi apati de repons sa yo, yo ba w yon evalyasyon e ou mèt tcheke nenpòt doktè, nenpòt espesyalis, w ap wè gen moun ki fè konsiltasyon kay doktè yo, ki fè tès Livegood lan, yo wè ke yo vrèman rejwenn, yo vrèman matche an tèm de rezilta, an tèm de sa doktè yo di. Donk la m gon miltivitamin, ou pa ka pa pran miltivitamin. Donk jan nou di an, gen moun ki konfonn sipleman avèk grenn, li di w li pa pran grenn. Se sa m te panse tou, m te panse ke m an sante, bagay, m pa nan bwè grenn, m pa pral gate kò m ak grenn. Poutan manti, sipleman ou bezwen. Si m te konn pran sipleman, m se yon nèg ki renmen an plèn fòm, hein. Ah! Devlopman pèsonèl lan mande pou w an plèn fòm, m te ka pi an plèn fòm toujou. Ou konprann? Pil pwatrin, pil lestomak, menm si m pa bezwen. Ou konprann? Yon atlèt tankou m pral nan konpetisyon, men fò w mete ti fòm sou ou, lè se gason ke w ye. Mete ti fòm sou ou, ou konprann, mete w anfòm, e se pa pou lafòm nan sèlman fizikman pou aparans lan, men se paske li trè bon pou sante w. Li trè bon pou sante w, ou konprann, e menm si w ap priye Bondye pou ba w lasante, men Bondye vle ke w fè ti efò pa w lan. Now, m gen yon magnezyòm, vrèman trè enpòtan. Ou menm ki gen pwoblèm somèy, si w bezwen byen dòmi, pou wè ti somèy ou vin jwenn ou lik lik nan lè ke w bezwen pou manb ou byen rilaks lè w bezwen manb ou rilaks lè w monte kabann ou, pa gen parèy. Magnezyòm. E si w pran pwodwi Livegood lan ankò, se ankò mye, paske sa li pa gen anyen ki pral nwi w. Ou wè sa m di w, magnezyòm nan pa gen asòti de la. Konbyen pwodwi m gen anndan la toujou? M genyen la on probiotic gut support. Sa li ede w avèk trip ou. Waw. Donk kisa m gen ankò la? Yeah! Sa se pou moun k ap fè spò yo sitou sa ye. Pwoteyin an jeneral men sa se pou moun k ap fè spò yo. Li booste andirans ou, li fè w rekouvre w rapid si w ap travay di, ou ta fatige lè w ap fè spò tou, pou w ka pa twò fatige pou w reprann ou byen rapid, sa ap ede w. Vrèman trè bon. Wè sa m di w? Live good it is, bro. Li gon gou vrèman trè delisye, daprè sa ke yo di la. Donk, nou pral eseye l. M te di nou sa nan videyo an. M te di nou, lè m vin konprann enpòtans sipleman genyen, m achte anpil sipleman. M te montre nou lòt sa m te konn itilize yo. Men lè m vin tonbe sou Live Good ankò, ou pran cho an wi la, ou pran cho an pou ou, hein? Go slow, go slow, alright? Take it. Don't be loud, don't be too loud, okay, buddy? Sa m di la, pou cho an, but sometimes it is good to be loud. Li bon pou resevwa pafwa. Yeah. Donk la, nou wè sa, valè pwodui ke m gen nan vant ou, mezanmi. Se yon bagay serye. Sa se Super Greens. Ha, pa gen manti nan sa. Bagay serye. Li bon pou immune system ou. Enèji toujou. Li sipòte kont strès. Ou konprann? Ayiti mwen se yon e pa Ayiti moun ta dwe pran l pou strès wi. Men konbyen moun, konbyen plis moun ki aletranje yo? Mwen panse aletranje gen plis strès toujou ke Ayiti. Ayiti kon se de bagay basic, wè sa m di w, bazik ki ba w strès. Men nan peyi etranje yo, se yon lòt nivo strès. Se lè sa w ap konn strès serye. Ok, donk sa a, li ede w tou avèk sistèm dijestif ou ki kapab amelyore. Wou! Non mwen, de kisa m gen ankò la? Waw, m gen dènye pwodui sa, sa m te eseye l deja. M te montre nou sa nan videyo m te fè espesyalman pou pwodui sa. Se Super Reds. Super Reds lan li menm, òganik, tout bagay li fèt a sitou a baz de fwi wouj yo ki bon pou kè a. Wè sa m di w, li bon pou gason yo tou, nou menm ki marye, ki lakay nou. Nou konprann? Sa. Hold on, buddy. Let's throw it away. We don't need this. We don't need the box. Ou wè, ou menm ki lakay ou, mesye marye sèlman m pale la, ti jenn gason, mesye poze nou. Donk, l ap ede w, pou w kapab anfòm, pou w kapab djanm antanke gason. Wè sa m di w, donk pou w kapab vrèman satisfè madanm ou. Epi li ede avèk sèvo w tou, sistèm kognitif lan, li bouste l, li ede l, ki vrèman trè enteresan. Donk, ki valè pwodui m gen la? Vin a kamera pou mwen. Men, men, e pale, ou jete pwodui m yo. Ki valè pwodui m gen la? Bon mwen, hein? Konbyen pwodui m gen la nan bundle lan pou on ti kras kòb? Pandansetan genyen on sèl, ou ka gen de pwodui ki gen on sèl sa a, oubyen yon sèl super reds lan, ki nan 100 dola, ki nan 100 konbyen dola, oubyen ki nan 90 dola konbyen. Pandansetan m achte tout sa yo la a, bon pwodui, hein, avèk anpil sètifikasyon, pou sèlman, hein, 100, anviwon, m kwè 100, 150 dola ou 160 dola l koute m avèk shipping, yon bagay konsa. Donk, vrèman enteresan, multivitamin, gade valè pwodui m gen, antoulèka se enteresan. Donk, opòtinite sa a, m pa manke pa pataje l ansanm avèk nou. What do you want? You, oh, okay, I got your stuff. Hold on, hold on. There yours. Okay, alright. Ready? Wè jan misye vivan? Misye ap touche anpil wi papa. Here it is. I'm gonna take this one, take this one. Yeah. Misye pa dakò non. Se vle li k pou pran wi. Hold on. Yeah. Donk, jan nou di an, pwofite, pwofite de chanèl ou an, de devlopman pèsonèl, bagay k ap ede w pou tout lavi. Pran swen, non sèlman se de bagay ke w ap bezwen, pandan se tan w ap pran swen mantal ou, w ap devlope mantal ou, w ap devlope tout kapasite ke w kapab genyen, pandan se tan tou w ap pran swen kò an, paske sa trè enpòtan, se sa k fè konpayi sa li reponn, li mache avèk devlopman pèsonèl lan, se sa k fè nou pa pè antre l nan kèlke videyo, paske ou genyen de bagay pou w pran swen kò w. Donk, sa yo, yo fè pati de nitrisyon. Se sa moun yo pa konprann nan. Diferans ant sipleman e medikaman. Sa yo pa medikaman. Sa yo se sipleman ke yo ye. Donk se bagay ki bouste sa w ap manje. Donk yo antre nan kad alimantasyon. Donk se sa moun pa konprann ki fè mwen menm tou m pa t konprann, m te konn di a m pa pral nan bwè grenn, m p ap gate kò m a grenn, men m pa t konprann. E se de bagay kò a vrèman bezwen, alimantasyon p ap janm ka ba w sa ke w bezwen. Anviwon 90 pousan ameriken, en, ki an defisi de, ki an defisit de yon seri de vitamin e ki vrèman esansyèl pou kò a. Donk sa a, jan nou di an, se de bagay ke ou bezwen, se pa medikaman men se sipleman, donk se kòmsi se nouri w ap nouri kò w, de konpleman nitrisyonèl. What's going on, buddy? Huh? Huh? What do you wanna do? You want the glasses? Look, look, look at. Huh? Look at the camera. Look. Huh? Say hi. Say hi. Huh? Say hi to the people out there. Say. Yeah. Donk la, li mache avèk devlopman pèsonèl lan, paske nan devlopman pèsonèl lan tou, li tenir kont de sante fizik lan, se sa k fè devlopman pèsonèl lan li toujou ankouraje w pou fè egzèsis. Lè w fè egzèsis, ou santi kò w plis reponn, ou santi mwens parès, ou santi kò w kraze mwens, ou santi menm mantal ou, menm imè ou, li fè efè sou li. E vrèman trè enpòtan. Donk, tout sa fè pati devlopman pèsonèl. Pran swen tèt nou, pran swen mantal nou sitou epi pran swen kò nou. Donk se te yon plezi pou nou pataje ti moman sa avèk nou. Gen anpil lòt sijè k ap vini. Se de pwomès ke nou fè lontan. Nou wè ke gen yon ti pwoblèm timing. Se paske ekip lan poko anpil anpil e nou ap travay serye. Donk se si ke sa ap vini avèk tout sijè, kèlkeswa sa nou pwomèt l ap vini kanmenm. Se te yon plezi pou nou pale avè w. Kenbe la, ou konprann, e n ap wè trè pwochènman nan yon lòt videyo. E n ap di w disi la, analize pou wè.